Bevy Promo. Promo. E pou afè mikwo ke yo te pote epi li menm li resevwa li. Oh. Pou mikwo yo te pote, li resevwa l. Wi, mikwo ki te lan men ex anplwaye a ki te la. E konsa m rele l menm, m ba la. So, kounye an la, madan an resevwa mikwo an. So, mwen menm m te di konsa ke l pa t sipoze resevwa mikwo an. E m pa konnen mikwo sa si l ba ou l. So, sa fè m byen kontan w la men pou m tou poze w èske ou menm mikwo sa vin nan men w? Bon, premyèman, se pa t yon mikwo l te ye, se te yon, se te yon bwat vokal coach li te ye. Pou lè m ap fè repetisyon, pou m ka fè repetisyon vokal mwen. So, bagay sa a se yon bagay m pa ko janm kontre avè l, m poko janm wè li. Li te nan men li vrèman, epi lè m te wè pil pale anpil yo, m te di Madan Alan pran l nan men l pou mwen, li te pote l bay Madan Alan vrèman. Epi, m pa menm kwè Madan Alan te pran l menm, m kwè se yon nyès Madan Alan ki te pran l pou li. So, kote enstriman sa kounye a? Bon, m pa konn sa Madan Alan fè avè l, m pa konnen non, m pa ka di w. Paske m te jis vle l pran l nan men l, men m pa konn sa l fè avè l, si l jete l, se paske m te di l li mèt fè voye l jete, fè whatever, e Madan Alan pou ta mande. But bagay sa poko janm, li pa janm antre nan men m. So m byen kontan paske si Madan Alan resevwa li, Madan Alan, voye l jete pou mwen silvouplè. Ou konn poukisa ou konnen ou antre nan, ou fèt antre nan mizik lan la, m pa konnen ou menm si w fè istwa e mizik ayisyèn. Gon pakèt atis ki mouri lan sans sa. Si n ap gade e Manno, Ti Manno, se nan mikwo yo te pran l. Gon pastè tou, se nan mikwo yo touye l tou. So mikwo a gen anpil danje ladan l, sitou bay enstriman sa yo. So yo vrèman gen danje ladan l, sa fè menm lè m wè m tande bagay sa yo, m p ap ba w manti, se lòt bagay, ok, men sa vrèman enpòtan. Men mwen menm, depi lè m antre nan mizik, depi an 2017, m achte, mwen gen mikwo pa m. M te gen yon mikwo lè m te konn jwe a J-Beatz, lè m vin pa jwe a J-Beatz, mikwo m te toujou nan men J-Beatz alò. Lè m vin pa jwe a J-Beatz ankò, J-Beatz te voye yo pou mwen, m tou chanje l. M pa menm al jwe avè l ankò tou. M chanje l, m jis ale m achte yon mikwo, yon lòt mikwo tou nèf. Sendy gen mikwo, Sendy Mix gen mikwo. Mwen gen yon mikwo cordless, mwen gen yon mikwo avèk kòd paske dèfwa gen kote w al jwe, mikwo cordless lan konn bay pwoblèm, so fò w gon lòt, si w gon mikwo ou jis konekte pou jwe. M pa konn jwe a mikwo moun, m pa konn bagay sa yo, jwe a mikwo moun oubyen jwe avèk, si w wè m jwe avèk yon mikwo moun, se moun nan team mwen, ou konprann, si nou ka rive gen pwoblèm mikwo yo, paske mikwo se yon bagay ki sansib nan transpòtasyon, ou gen dwa rive avè l la epi li di w l p ap mache. E se pa t yon bagay m te konn pote mwen menm, se kounye a m aprann pote pwòp mikwo pa m pou kò m. But se DJ m ki te toujou pote tout bagay mwen, Sendy oubyen lòt DJ m te konn travay ansanm avèk yo. So, m pa konn gen moun ki pote mikwo pou mwen, ni m pa konn jwe a mikwo moun, m pa konn bagay mikwo moun, ou konprann, so. Mwen ka m di Madan Alan, sorry paske m pa t ap ka desann live lan, so fòk bagay sa yo pale, paske lè m tande pawòl sa yo, mwen menm, Lepi sou Kote w jwenn bagay sa ou menm? Ki moun ki di w bagay sa? Ah, m gen sous pa m. Tande byen. Men sa ki Ralph ou menm, Ralph ou menm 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 menm, gon antèn, genlè w gon kamera kay chak moun, ki moun ki di w bay mikwo sa? Ok, banm pale avè w. Se pa kounye an la kòmsi mwen kwaze avè w sou Facebook lan la, epi m montre ke m ap defann m anraje. Non. Nou la lontan, nou pran twòp baf. Nou pran twòp baf. Sa di konsa ke gen de baf nou pran, m pa gen pwoblèm non moun yo, y ap fè ti afè yo sou Facebook. Men lè yo kite Facebook lan kounye yo atake nou, nou pran twòp, twòp, twòp bagay ki fè, si m tande yon bagay li pa fè sans, m gentan devan. Bon, m konprann. Nou veki anpil sou entènèt lan, e fò nou trè trè pridan, paske pa gen jwèt. E sa ki pa bon an tou, tout moun nou wè k ap sipòte nou, yo mache pran yo. Li pa fè sans. Yo mache pran yo tou. Si yon moun la vin sipòte w, dèske vin sipòte w, yo joure l, yo kraze l. Li pa fè sans. Sa vle di konsa ke so oblije ap veye bagay sa yo, e mwen menm si m pa la pou m veye sa yo, konprann? So, m konnen ke ou menm, ou menm, ou gen manman avè w la, ou gen yon moun avè w ta, men gen de bagay, m pa konn si w wè yo, men m panse ke sou Facebook, gen bagay m kapab wè yo de lwen. Non, pa gen bagay konsa, pa gen bagay mikwo, bagay, m pa konn jwe ak mikwo moun, m pa t ap janm fè erè sa tou. Paske menm jan w di an, nou pran kou an, m fè eksperyans, m aprann, m pa fè moun konfyans, ou konprann? So m pa t ap janm al jwe. Menm si yon moun ta vin di w sa, ou pa menm bezwen al pale kòmsi de sa menm, paske pa yon bagay, sa pa t ap janm fèt, ou konprann? Pou m al nan jwe avèk mikwo. Men sa ki rive. So konn sa k fè m pale sou sa avan, pandan w di ou pa fè moun konfyans lan, lè fanatik yo rele la, yo tou di, mezanmi, Blondedy twò nayiv, li fè twòp moun konfyans, li renmen moun twòp. Èske fason ke moun yo panse a ou konsa vrèman vre? Èske ou panse, bon, talè ou di ou pa fè moun konfyans, men jan ke moun yo pale, yo pè pou ou, e pè yo pè pou ou. Bon, e 37 an m gen wi, Ralph, m pa yon ti bebe, yon moun ap di m mwen nayiv, ou konprann, so. M te ka nayiv 5, 6 an de sela, m panse ke m fè ase eksperyans avèk ase konnen ke pou m konnen ke sa ki bon pou mwen ak sa k pa bon pou mwen, ou konprann? So, m pa ka bagay nayiv la. Bagay nayiv la e otrefwa, e pa kounye a. Bon, wè. Ou konprann? So, fanatik, e nou tande, e Blondedy di nou konsa ke, menm si ke nou wè ba w ap. Ou live, e live, ou live la, Ralph? Ah, ou konnen menm depi nou okazyon sa m twouve anlè. Ah, Ralph ou live, sa vle di, m ap pale avè, m ap pale avè w nan live. Ou fin abitye avè m deja, ma chère, kanmenm. Sa vle di, Ralph, e nan live ou li kole m mete mwen. Non, paske ou konn sa ki rive. Non, èske w live kounya la? Yeah, yeah, mwen live, mwen live, mwen live kounya. Sa vle di vwa m nan live la? Yeah, ou anlè. Wè m pa menm di a m just rele w sonnen devan tout moun m rele w but e pa fòt mwen cheri a paske fanatik yo paske ok Blondedy moun yo renmen w anpil man gen moun la kap rele m yap kriye nan telefòn wi so gen bagay kap pase yo sipoze konnen nou sipoze mete yo nan limyè tou so e pa fòt mwen defwa lè wè gen bagay sa yo m rele w paske li fèt sou Facebook boom m rele w gade kilè m rele w la bon li preske minwi. So, e pa fòt mwen, fanatik yo, fò fanatik yo tande. Fò fanatik yo tande. Èske w konprann? Gade de koze. Gade de koze. Men Ralph live vre wi, gade, gade men, men. Ah, sorry, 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 sorry. Ala de koze, mesye. Antouka, Antouka, pa gen bagay konsa, pa gen bagay mikwo. Bagay la se te yon bwat vokal li te ye. Se yon bagay ke vocal coach mwen an, moun ki coach vwa m nan, amerikèn ki te konn ban m leson vokal nan te fè m achte. Pou kapab ede vwa m pou lè m ap fè repetisyon anvan ke mwen monte on stage. Se yon bagay oto oto an koreksyon ke li ye. Bagay sa pa janm vin nan menm vrèman, li pa janm rive lakay mwen, m pa konnen. Yeah, vrèman vre, se Madan Alan ki te pran l pou mwen. But mwen pa janm wè l, li pa janm voye l ban mwen. Epi menm si l te voye l ban mwen tou, m pa ta pral itilize l tou, ou konprann? So, yeah. Fòk ou fè pridans. So yeah, yeah, moun yo pa bezwen ba tèt yo pwoblèm. Mwen gen mikwo pa m lontan. Depi lè m fèk kòmanse avèk J-Beatz, m te toujou sa lè moun ap fè poz Blonde achte mikwo pa w. I'm like, ki moun? Pa gen yon chantè, yon chantez ki chante san ke yo pa gen pwòp mikwo pa yo. Sa pa egziste. Si w nan mizik ou pa gen mikwo w, bon, ou se yon moun, ou se yon mò an vakans. Ou konprann? So yeah, mwen gen mikwo pa m. M di moun yo mwen m gen mikwo pa m. Tout bagay ok, pa bezwen fè tèt yo fè sousi. Y ap pran m wi, y ap pran m yon bagay m pa konnen, men pa ti bagay minim sa yo. Yon bagay ka rive m wi, yon bagay rive. Ou pa ka pran pitit. W ap di y ap pran, ki bò pral pran sa? Ou konprann? Non sèl fason ke yo te ka pran w, se e ou menm ou gentan reponn. pou fanatik yo la, ou pale avè yo, yo pa bezwen pè pou ou. E sa vrèman vre. M renmen. Enben, ok. Twòp bagay. Enben, pa gen pwoblèm non, frè m. Enben, ok. M wè vwa a fatige anpil. Ah, m gon fatig nan kò m la, men lè m di w sa. M gon fatig la, fatig la ap sakaje m, do m ap fè m mal anpil, m sot pran 2 konprime la. E demen, nou gentan pral nan samdi la repoze, paske dimanch ou pral desann ankò. Yeah. Demen si Dye ve. Anpil shipping pou fèt ankò, so. Pa gen pwoblèm frè m. M pral fè ti, m pral bay ti peche a. Al degaje w. Ok, frè m.